Rive nan videyo ki plis enpòtan ke nou t ap tann nan, se te kote pou m te moutre nou kòman nou kapab itilize Facebook pou nou fè maketin san okenn difikilte. E konsa tou gen anpil nan nou k ap tann pou m te ka moutre nou rezilta store mwen lè m fin travay, kòman sa te ye pou mwen. Ebyen nan videyo sa mwen pral fè yon ti kout pale pou m moutre nou tout pakou yo kòman sa te ye, ke li pa t fasil, epi pou n kapab avanse. Sof ke m ap jis pran yon ti tan pou m di nou yon gran mèsi paske nou konsome videyo a e pou m di nou yon bòn ane 2023. M espere ke ane 2023 sa pote anpil bagay pou nou, pa rapò ke nou pral fè anpil sakrifis, anpil aksyon pou nou kapab jwenn reyaksyon pou nou reyalize ane sa. Paske se pa yon ane ki pral fasil pou nou jan ke nou panse a, sof ke n ap jwenn anpil moun fè nou swè, men konnen nou dwe fokis plis e pou n kapab reyalize plizyè bagay nan lavi nou. E mwen menm pwomèt nou tout sa nou mande m nan kòmantè yo, ke m ap fè tout sa k posib pou m fè videyo sou yo pou m kapab montre nou. Ok, pou m te reyalize store a, nou wè jan ke m te fè premye pati videyo a, n ap wè la sa se store a mwen gentan mete jan ke mwen renmen l lan, sa se nòmalman sa se store mwen. Kounya la n ap wè se tout bagay nan Shopify, m rete kounya la pou m kapab mete metòd pèyman epi pou m lanse piblisite san okenn difikilte pou store mwen. Men pou n kapab lanse piblisite, gen yon bagay ki vrèman enpòtan ki se konn kòman w pral lanse piblisite a. An premyèman, m ap lanse piblisite avèk Facebook, apre sa mwen pral lanse piblisite avèk TikTok. Men m ap montre nou kòman nou kapab lanse piblisite Facebook la, lè sa pou n kapab konprann plis bagay. N ap wè la, sa se yon ti bout bagay mwen prepare pou m kapab esplike nou, paske pou w kapab lanse piblisite sou Facebook espesyalman, w ap bezwen 5 bagay sa yo ki vrèman enpòtan. An premyèman, kisa w ap bezwen? W ap bezwen genyen yon pwofil Facebook. Kisa ki pwofil Facebook la? Se menm jan ou gen yon kont Facebook la, menm jan m genyen l, yon lòt moun genyen l, se sa ki se pwofil Facebook la. Anndan pwofil Facebook la, ou pral bezwen 4 eleman sa yo ki vrèman enpòtan ki pral pèmèt ou kapab lanse piblisite w la. Kisa yo ye egzakteman? W ap bezwen fan page, w ap bezwen BM ki se Business Manager, w ap bezwen CPA ki se kont piblisite, epi w ap bezwen yon pixel. Se 5 bagay sa w ap bezwen pou kapab lanse piblisite sou Facebook san okenn difikilte. Ebyen m pral pran tan m, pral pran san m pou m kapab esplike nou kòman nou kapab kreye yon fan page, kòman nou kapab kreye yon business manager, e kòman n ap gen yon kont piblisite, e kòman n ap gen pixel nou san okenn difikilte. Epi m pral montre nou kòman nou kapab konfigire l sou store nou lè ke nou lanse piblisite pou nou voye tout sa ki ap fèt nan piblisite yo sou store a dirèkteman pou nou kapab jwenn rezilta ke nou bezwen an, ki se vann pwodui. Si w twouve kontni sa pral enterese w, enstale w la pou al aprann tout ansanm avè m e pataje videyo a avèk yon zanmi w ke ou konnen ki nan difikilte pou konprann Facebook. E konsa tou, si w potko abòne ak chanèl la, pa neglije fè sa kounya. Se yon bagay ki pap koute w okenn kòb, mwen menm l ap itil mwen anpil paske YouTube ap ede m plizyè moun jwenn videyo sa. E konsa tou, si w potko like videyo sa, lage yon gwo bout like sou videyo sa ki pap itil ou anyen, mwen menm l ap itil mwen anpil bagay. Ok, m pral esplike nou de lon e an laj kisa ki yon pwofil Facebook, fan page, business manager, epi kont piblisite, epi pixel la. Pou moun ki pa konn egzakteman kisa ki yon pwofil Facebook la, se sa ki pwofil Facebook la. Sa egzakteman sa se pwofil Facebook mwen, pèsonèlman se Facebook mwen sa, sa se li menm ki pwofil Facebook la jan ke n ap gade a la. Kisa ki yon fan page? Pou moun ki pa konn sa k fan page la, se yon paj Facebook anfèt. Moun ki nan espanyòl yo ka di yon página Facebook. Se sa egzakteman tankou jan n ap gade Jean Dario SDDD a, sa se fan page pou chanèl YouTube mwen, se li menm mwen itilize. E pa bliye si w potko abòne avè l, ou wè nou gen 4 like, 4 moun k ap swiv nou. Ou menm ou ka fè sa kounya ki p ap koute w anyen jiskaprezan. Sa se li menm egzakteman ki fan page la. Enpòtan ankò nou ta renmen konnen se reyèlman kisa ki yon business manager. Ok, jan ke n ap gade a la, sa se business manager. Ou wè li? Sa se yon business manager. Epi kisa ki egzakteman yon kont piblisite a? Se sa ki se kont piblisite a. Epi kisa ki esansyèl ankò ki se pixel la? Reyèlman se sa ki pixel la. Ou wè li? Se sa ki pixel la, jan ke w ap gade la, se li menm ki pral pèmèt nou jwenn anpil bagay ke nou pa t panse nan store nou an. Se sa mwen pral pataje avè nou pou nou ka mye konprann e m pral montre nou kòman nou kapab kreye chak bagay sa yo. An premyèman, nou pral aprann konnen kòman nou kapab kreye yon fan page. Pou moun ki pa konn kreye fan page la, men kijan nou kapab fè sa byen rapid. Nou prale dirèkteman nan kont Facebook nou, lè ke n rive nan kont Facebook nou, si tankou ou sou laptop, ou prale la nan pati sa. Lè ke ou fin rive la, w ap wè li ouvè tout sa ba ou, epi ou prale kote ki make Página, oubyen ou kapab ale kote ki make paj, si tankou ou sou fransè. Lè ke ou fin klike sou li, otomatikman ou fin klike sou li, si tankou ou te deja gen paj ki kreye, w ap wè li ouvè tout sa yo ba ou. E konsa tou, si ou potko gen ki kreye, ou pral gade nan pati bò goch la la, w ap wè kote ki make Crear nueva página. Konsa tou ou kapab wè li ekri kreye nouvo paj. Otomatikman w ap klike sou li. Kounya la ou pral mete non paj w ap bay la, epi ou pral mete ki kategori ou chita, epi ou pral fè yon ti kout prezantasyon ki opsyonal pou moman sa, epi apre sa ou pral mete logo, ou pral mete yon kouvèti, epi san okenn difikilte ou gentan gen paj ou, ou gentan gen tout bagay ou san okenn pwoblèm. Ok, m prale mwen menm, m ap mete menm non avèk store mwen. Vwala. Epi la yo mande m nan ki kategori mwen chita. Ok. Wè la. Tienda. M di m chita nan kategori tienda. Tienda ropa para mujer. Ya. An gade m wè si m te konn ka jwenn ankò. Vendedor joyas. Empresa. Ok, an gade m wè empresa. Ou menm ou kapab itilize sa ki ou enterese a. An gade mwen menm. An gade pou mwen. Ok, tienda de productos de belleza. Vwala, mwen fin la. Epi la, mwen gen yon pou m mete yon ti prezantasyon. Pou moman sa, m gen dwa pa vle mete prezantasyon an kounya, m kapab fè l pi devan. Ok, epi mwen di crear página. Otomatikman la, ou fin fè sa, paj ou a deja kreye san okenn difikilte. La, ou gentan gen sa ki rele fan page la. Ou wè la, kounya la, enfòmasyon, ok, yo mande ou, si tankou ou vle mete l kounya, ou kapab mete yo, konsa tou ou kapab mete yo apre. La yo mande w sit web ou a, yo mande w nimewo telefòn, yo mande w email, epi yo mande w direksyon ke ki pa enpòtan pou w ta met direksyon si tankou ou pa gen kote pou moun vin resevwa pwodui nan men w. Yo mande w a kilè ou ouvè, si ou ouvè chak jou oubyen si ou pa ouvè ditou. Ok, la ou kapab di siempre abierto. Epi ou kapab fè kontinye. Epi pou kontinye agrandi tout sa ou bezwen yo. Ou wè la yo mande yon pwofil epi yo mande yon agregar foto de portada ki se kòmsi kouvèti paj la. Tankou la m deja gen logo mwen, mwen menm m pral mete pwòp logo mwen san okenn difikilte epi pou n kapab avanse byen rapid. Vwala mwen fin mete logo mwen san okenn difikilte. Nan gade m wè logo a gen dwa mal parèt epi nou gen dwa travay lè retravay logo a pou n fè l parèt nan fason ke nou vle a. Mwen menm m pral retravay logo a e pou m fè l parèt. Men pou m travay logo a m ap itilize platfòm sa ki rele Canva. Se li menm tou m ap itilize pou m kapab use yon portada pou Facebook paj mwen an. Ok, lè m antre sou Canva, la nou gen dwa ale la byen rapid. Nou wè la yo ban nou tout, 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 tout sa n ap bezwen pi rapid yo. Nou kapab di si n ap bezwen logo an premyèman, nou pran logo. Lè nou fin pran logo, epi nou pral lanse lòt bagay yo byen rapid. Ok, ban m fè sa byen rapid pou m ka fè portada ni logo a, epi ou mèt swiv, m ap fè l pase byen rapid, epi ou menm w a travay li pandan tan ou kapab la. Ok, e nou ka wè san ke mwen pa fè anpil travay ki tèlman difisil, epi pou m kapab fè sa byen rapid, m oblije fè l konsa, nan fason pou m ka montre nou pou n jere sa byen rapid. Epi la mwen gentan fin fè tout bagay mwen san okenn difikilte. Kounye a m ap mete logo mwen, lè ke m fin met logo mwen, epi mwen pral mete portada mwen. Kisa ki portada? Se sa, otomatikman mwen fin fè l, san nou pa fè okenn travay ki tèlman ekstra jan ke anpil moun te ka panse. La, n ap gade logo nou, n ap gade portada nou san okenn difikilte ki deja prè. E konsa tou, si tankou nou ta vle edite l talè, nou ta kapab wè logo a la, nou ka di logo a on ti jan manke parèt. Nou kapab fè sa san okenn difikilte, n al re-edite logo a. Ok, Ok, nou kapab edite logo a, e lè n klike sou li, l ap reban nou jan ke tout bagay te ye a. Nou kapab al ba li plis zoom san okenn difikilte. Wè la, nou ba li plis zoom, nou ba li plis toujou, epi la n kite l konsa. Epi la, si n ap kontwole byen, y ap tou ban nou mezi. Wè la, l kadre. Ok, n ap retelechaje l. Otomatikman nou fin retelechaje li, epi san okenn difikilte, baton dans la grâce. Vwala. Nou mete l dirèkteman nan achiv nou. Ya, n ap ranplase l. Epi la, nou tounen nan Facebook, n al mete logo a de nouvo. Ok, nou efase l, epi n al mete logo a de nouvo ankò. Logo. W ap wè la, logo a parèt totalman diferan avèk jan ke li te ye oparavan. Ou wè la, se yon lòt bagay. Ok, nou fè siguiente oubyen nou fè kontinye. Lè ke nou fin fè kontinye, epi paske se 5 etap li ye, kounye a la ou mande pou nou mete yon nimewo WhatsApp, n ap omite li pou kounye a, epi la ou mande pou nou envite kèlke zanmi. M ka konseye w nan pati envite kèlke zanmi an, si w ap envite zanmi, pa envite tout moun. Konsa tou, m ap montre nou kòman nou kapab jere yon lòt bagay pou n kapab gen plis abòne sou chanèl la. Fè siguiente, nou p ap voye demann bay okenn zanmi nan fason pou okenn zanmi pa konnen paj la se pou nou reyèlman li ye, paske se biznis nou pral jere sou li. Prefere zanmi an vin natirèl olye se nou menm ki kouri al mande l. La, n ap wè paj Facebook mwen deja fin kreye nòmalman. Ok, la ankò, gen yon bagay nou kapab fè ki vrèman enpòtan. W ap wè la, nou mande pou n edite portada. Nou pral edite l, nou pral move li pou n kapab mete l nan fason pou tout moun viv portada nòmal. Ok, nou fè la. Guardar. Otomatikman nou fin fè guardar. La li parèt 100% pwofesyonèl. Ou wè li? Waw! Se sa ki fan page la. Otomatikman nou fin gen fan page nou la. Kounya la nou gentan prè a tou pou n jere tout lòt bagay yo. Ok, e m ka konseye nou avan ke nou al fè tout lòt bagay yo, kounya se mete paj nou pwofesyonèl. M pral mete pa m nan plis pwofesyonèl, m ap tounen pou m kapab montre nou lè m fini kòman sa te ye. E ou menm tou pou al fè pa w la konsa tou pou kapab fè bagay pwofesyonèl jan ke m fè bagay pwofesyonèl la. Ok, e n ap wè la paj la deja set up, tout bagay yo la deja nòmal, selon mwen menm se konsa m te vle l. E si nou ta twouve vokal la yon ti jan distenge avèk premye a, se paske se yon videyo m te kòmanse fè depi le 2 janvye, bon petèt la jodi a 3 la, epi n ap wè se nan menm lè 11 è 11 è, bon, sof ke youn te nan 11 è maten, youn nan 11 è di swa, e kòmsi se yon pwen 11 è, men m espere ke nou konprann tout bagay yo. La n ap gade la kisa mwen te fè otomatikman lè m te di nou mwen ta pral set up paj la, e kisa mwen te fè egzakteman, mwen t ale mete enfòmasyon sa n ap gade la. Ok, la mwen te mete email mwen, mwen te Instagram mwen, epi mwen mete sit web la, epi la mwen te mete yon deskripsyon. Ok, pou nou te fè sa, nou t ale nan enfòmasyon. Lè nou rive nan enfòmasyon, la se enfòmasyon basik la, ki se enfòmasyon basik la, nou wè la, mwen mete tout enfòmasyon ki basik yo san okenn difikilte la, jan ke n ap gade a la. Ok, epi ankò nan enfòmasyon legal la, ki se enfòmasyon legal pou sit web la, nou wè la m mete enfòmasyon legal la, m tou konekte enfòmasyon legal sit web mwen ansanm avè l san okenn difikilte. La, sa yo ki pa tèlman enpòtan, m pa mete yo, e m pa mete sa yo ki pa tèlman enpòtan pou mwen. Epi se tout sa mwen te deside fè pou paj la, epi la nou wè paj la konsa. Kounye a m rete pou m fè piblisite. Ok, lè ke nou fin set up e sa ki rele fan page la, kounye a la nou bezwen konnen kijan nou kapab kreye sa ki rele business manager a. Pou nou fè sa, e nou prale dirèkteman la, tankou lè n ap gade la, nou wè kote ki make Meta Business Suite. Lè ke ou klike sou Meta Business Suite, li pral chanje fas ba ou, li pral ba ou sa, paske otomatikman sistèm Facebook la vrèman chanje e tanzantan li gen anpil mouvman k ap fèt ladan l. Sa pèmèt tout sa ki te la ansyen yo, yo nètman diferan avèk sa ki la kounye a. Ok, lè ke nou fin rive nan pati sa, n ap gade la kote ki make Todas herramientas. Ok, si m ta, tankou m ta mete l sou fransè, pou m ta konnen kisa l ap bay pou nou, paske mwen tout bagay la sou espanyòl pou mwen menm. E m pral eseye mete l sou fransè pou mwen, si y ap ban m aksè a. E je, ok, fransè a ki pa monte jiska prezan, ben ok. Lè nou fin rive sou li, nou ouvè l. Kounya la, se sa ki enpòtan pou nou. N ap gade la, yo ban nou tout sa ke nou pral bezwen la. Nou wè yo. Vwala. Se tout sa ki gen anndan Todas Herramientas la. Lè ke nou rive ladan, nou klike sou li nan dènye pati a. Epi la, li ban nou tout bagay yo. Nan pati administrador la, se li ki enpòtan pou nou. Se la ki gen anpil bagay ke nou pral bezwen. La, nou wè la, kote ki make anunciantes. Se la nou prale. Nou wè la ki kote ki make administrador de anuncio, kote ki make administrador de evento. Epi la ki kote ki make anuncios. Ok, nou prale nan premye pati a, ki se administrador de anuncio. N ap klike sou li. L ap ouvè ban nou kounya la. Vwala, ou wè l ouvè konsa ban nou. Si tankou nou potko genyen, tankou mwen menm la, n ap wè mwen pa m nan te deja la egzakteman, mwen oblije tou antre ladan dirèkteman. Epi la m ap chanje l, m ap chanje kont piblisite m nan pou m ka montre nou sa m ap montre nou byen. Ok, lè ke mwen fin rive la, epi ankò la, nou prale nan 3 ti ba sa. Vwala, nou vin nan 3 ti ba. Epi la, nou prale nan dènye pati a pou n li sa ki nan dènye pati a, epi pou n ale nan pati ki plis enpòtan pou nou. Konsa nou gen dwa ale nan paramèt la, n al rive nan paramèt la, l ap ouvè ban nou, l rive nan ti pwen paramèt la, epi li pral ban nou sa. Ok, pou pi fasil pou nou, m ap kite link sa nan deskripsyon videyo a pou nou oubyen nan premye kòmantè a, li ap pèmèt nou rive pi rapid ke tout chemen mwen ta pral pase la. Paske chemen ki pi kout la pi bon pou nou, olye n al pase plis chemen, e de jou an jou lè n vin plis abitye avèk sistèm nan, l ap pèmèt nou kapab konn sistèm nan pi byen toujou, sistèm Meta. Ok, link sa ki se business.facebook.com/overview. Lè ke nou fin klike sou link sa, otomatikman nou fè rechèch la, l ap vin ban nou paj sa konsa. La n ap wè yo la, yo di nou konsa, Empezamos con las herramientas empresariales de Meta. Ok, otomatikman, kounya la n ap klike sou Crear. Konsa tou, kote ki make ye la Business Suite, men sa plis enpòtan nou klike sou Crear. Ok, lè n klike sou Crear una cuenta la, w ap wè yo di nou konsa, Crear tu cuenta comercial en el administrador comercial. La w ap mete non biznis w ap bay la, w ap wè la non m parèt kòm Defaul, w ap mete non otomatikman, epi la w ap mete yon email. Otomatikman ou fin mete li, epi ou voye l ale, ou fè enviar. Vwala, yo pral voye yon email ba ou pou kapab konfime email la. Lè ke ou fin konfime email la, l ap tou antre otomatikman la avè w. Lè l fin antre la, w ap wè la, ou deja gen Business Manager ou. Lè ke ou fin gen Business Manager ou, sa ki gen enpòtans pou ou la kounya se kote ou pral konfigire tout bagay yo anndan. Premye bagay ou gen pou fè lè w pral konfigire l, ou prale dirèkteman kote ki make Páginas, ki se paj la. Lè ke ou fin antre nan paj la, epi la ou pral mete paj. Ou wè la, kote ki make Agregar persona. Ou pral mete yon moun kòmsi ki pou manage tout bagay yo pou ou. Epi la, ou pral mete paj. Ou wè li la, agregar una página, solicitar acceso a una página, oubyen ou kapab kreye youn dirèkteman. Tankou mwen menm m te agregar una página. Otomatikman la m fin agregar li, ki se Dari Fresh la. La mwen deja gen paj mwen anndan. Si n ta di n ap fè view página, n ap wè la yo ap mennen m dirèkteman nan paj ke mwen te kreye a. Sa a se paj mwen ki deja añade oubyen ki deja ajoute. La ankò ki plis enpòtan pou nou ki se cuenta publicitaria, sa vle di kont piblisite a. Ki enpòtan ankò, w ap wè la ou kapab tou kreye l si w potko genyen l, e paske nou ta pral tonbe ladan l la ki se cuenta publicité ki se CP a. Vwala, se li ki pi enpòtan pou nou la, lè ke nou fin rive la, nou kapab tou kreye l. La, n ap wè, nou kapab agregar una cuenta publicitaria, oubyen nou kapab mande aksè avèk yon kont, oubyen nou kapab kreye youn. Ou wè la, si n ap kreye l, n ap klike sou crear una cuenta. Otomatikman nou fin klike sou li. La, ou wè yo ban nou pou nou mete non an, yo mande nou zòn kote nou ye a, epi yo mande nou èske an peso chileno oubyen se an dola n ap mete l, oubyen an nenpòt monè nou vle kote nou ye a. Otomatikman ou fin fè sa epi ou fè siguiente, yo pral ba ou pou mete metòd pèyman. Lè ke ou fin mete metòd pèyman, epi boom, tout bagay ap tonbe nan nòmal yo pou kapab gen sa ki rele kont piblisite a. Se sa mwen te bezwen montre nou. Epi, katriyèm bagay ki enpòtan ankò a, se antre nan cuenta Instagram. La, mwen menm, m deja mete kont Instagram mwen. Nou menm, si n potko mete l oubyen si n pa gen kont Instagram ki pa yon obligasyon 100%, men mwen konseye nou mete l lè ke ou fin mete li. Epi la, lè w ap fè piblisite, l ap pase sou Instagram nòmalman, epi tout bagay ap set up kòm gwo antrepriz. Oubyen la, ou kapab ajoute, ou wè li, ou fin fè ajoute pou fè konekte kont Instagram. Epi la, w ap fè tout demach yo mande w yo. Epi la ki se cuenta comercio, nou pa genyen jiska prezan, si w vle w ka mete l, ki se cuenta WhatsApp, si w kapab, ou kapab mete WhatsApp ou, sa depan de ou menm. Kounya la, sa ki enpòtan pou nou la, ki se Pixel. Ok, pou nou genyen Pixel la, w ap wè l la, ou prale nan ou prale la nan pati sa kote ou wè ti wonn a 3 ti flèch sa. Lè ke ou ouvè li kounya la, ou wè la li ba ou Pixel. Vwala. La, sa se tout pixel mwen te deja genyen, ou menm si ou potko genyen l, w ap kapab klike la pou kreye youn. Ou wè la, lè w fin klike la, ou wè li, li mande pou konekte, bagay sa yo pou kapab kreye youn, epi la yo mande w sit wèb ou a, ou mete sit wèb ou a, otomatikman, pixel ou t ap kreye byen rapid. Men mwen menm m deja gen yon kantite pixel, m pa bezwen kreye yon katastwòf pixel ankò, mwen jis kite l konsa. Se konsa mwen fin bati tout pwen sa ansanm avè nou. Nou wè la, m montre nou kòman pou n kreye fan page, kòman pou n kreye business manager, kòman pou n kreye kont piblisite e kòman pou n kreye pixel. E ou menm, si tankou w ap viv yon kote ou ta renmen konn plis bagay, ou ta vle gen yon coaching ansanm avè m pou w kapab plis konprann kisa mwen esplike w nan videyo a la, m pa gen pwoblèm, ou kapab prive m sou Instagram, m ap kapab ede w san okenn difikilte. Sèl sa ki pa gratis. Ok. Lè sa nou fin rive nan pati sa yo, nou fin kreye pixel, tout bagay sa yo. Kounya, enpòtans la kounya se konn kijan nou kapab kreye yon piblisite. M pral montre nou kòman nou kapab kreye yon piblisite, tankou mwen menm, premye piblisite mwen pral lanse, se pou m kapab genyen like pou paj Facebook mwen an. Pou m kapab gen kantite like ke mwen deside genyen an. M pral montre nou kreye sa san okenn difikilte, byen rapid. Ok, apre m te fin montre nou sa, avan ke m al lanse premye piblisite a, gen yon bagay ki vrèman enpòtan ki se metòd pèyman jan ke m te di nou an. Pou moun ki pa t tou mete l dirèkteman lè yo t ap kreye kont piblisite a, meyè fason nou kapab fè sa se lè nou desann la nan pati sa lè ke nou nan Business Manager nou an, epi la n ale nan metòd pèyman. Lè ke n rive nan metòd pèyman, ou wè la yo di m konsa, BM mwen an pa gen okenn metòd pèyman. Kounye a la nou pral mete yon metòd pèyman. Pou nou kapab mete metòd pèyman sa san okenn difikilte, la kounye a la, ou wè la yo di mwen Chili, la nou pral chwazi deviz la jan ke m te di nou an. Kòm isit Chili sèvi avèk peso, nou pral chache CLP oubyen peso chileno. Ok, n ap chache l nan foul la. La nou wè peso chileno. Nou chwazi l. Lè ke nou fin chwazi li, kounye a la nou wè yo mande nou enfòmasyon sou kat la, yo mande nou non nou, non ki sou kat la, epi yo mande nou nimewo kat la, yo mande nou mwa avèk ane ekspirasyon, epi yo mande nou kòd sekirite a ki se CVV. Kounye a la nou pral mete l byen rapid. La m ap mete non m. Epi m pral mete nimewo kat la. Otomatikman mwen fin met tout enfòmasyon kat la, kounye a la nou di nou guardar li, lè ke nou fin guardar li, kounye a la yo pral tante pou yo wè si kat la gen kòb sou li vre, si l se yon kat ki reyèl, yo pral eseye fè yon tranzaksyon sou li, apre sa y ap tounen tranzaksyon sa ban nou. Vwala, ou wè la, yo di w tarjeta li antre otomatikman, san okenn difikilte, li antre kòrèkteman. Kisa yo fè pou yo wè si l antre kòrèkteman vre? Yo eseye retire anviwon 1 dola sou li, ki anviwon 887 peso. Lè ke yo fin retire l, y ap tounen l ba ou. Lè yo fin retire l, yo wè la kat ou a bon san okenn difikilte. Kounye a la, nou kapab refresh paj la pou nou wè otomatikman kat nou an parèt. Vwala, n ap wè la, se yon viza li ye. Ou wè la, tout bagay nòmalman byen parèt. Sa ki vrèman enpòtan pou nou kounya la, se lanse piblisite a. Nou prale nan 3 ti ba sa ki se hamburger a, epi nou prale la ki se administrador de anuncios. Lè ke nou rive sou administrador de anuncios la, li pral ban nou paj sa, e la dirèkteman nou pral kòmanse kapab kreye sa ki rele piblisite nou. Vwala, li fin ban nou sa, kounya nou prale kote ki make crear. Ok, otomatikman nou ekri crear, la yo vin ban nou pati sa konsa. La nou wè gen 5 opsyon. 2, 4, jiska 6 opsyon. Ok, premye opsyon sa ki se reconocimiento, tráfico, interacción, clientes potenciales, promoción de app, epi ventas. Ok, chak sa yo gen pwòp objektif pa yo. Reconocimiento a, poukisa li la, se lè ke ou ap lanse yon biznis, ou bezwen fè kèlke moun konnen avan ke biznis la ap lanse pou gentan wè ki kote piblik la chita ap tann pwodui ou pral lanse a, ki kote li pral byen mache epi tou sa. Se pou sa ou wè la, w ap wè la yo ba ou enfòmasyon, si w bezwen konn plis, ou kapab klike sou mas, epi l ap ba ou san okenn difikilte. Paske lè ke w ap soti yon mak, paske jan w ap gade l la, ou wè li, alcance, reconocimiento de marca, reproducciones de video y reconocimiento de la ubicación tienda. Se jan ke m esplike nou an, se konsa li ye. Tráfico a, kisa tráfico a ye? Se kote ou kapab jwenn plis entèraksyon pou moun ki klike plis nan link ou mete sou paj ou. Interaksyon nan, se jan ke m pral fè a la, se videyo pou like, kote ou kapab fè l pou Messenger, Instagram, WhatsApp, oubyen pou repwodiksyon videyo, oubyen ou kapab gen plis entèraksyon avèk paj oubyen avèk sa ou pibliye a. Epi, kliyan potansyèl la, se lè ke ou gentan gen yon piblisite ki ap mache, epi la ou al chache kliyan ki plis potansyèl pou ou a, epi la ki se pwomosyon de app la, se lè ke w ap lanse yon aplikasyon, epi la ou kapab kòmanse fè pwomosyon pou li. Epi ventas la, pou moun ki te konnen ansyen vèsyon an, ki se konvèsyon, se la ou kapab konvèti kliyan an konvèsyon, epi ventas de catálogo, Messenger y a WhatsApp, epi apèl. Sa, se tout sa ki anndan. Nou menm la, nou pral pran twazyèm opsyon an ki se entèraksyon. Ok, nou fin klike sou li, epi la nou fè kontinye. Vwala, lè ke nou fin fè kontinye, la yo vin ban nou sa ki vrèman enpòtan. Se tankou nou t ap tounen nan Word nou te prepare a. Se moman sa ki bèl la. Ou wè la, se sa a. Ki se conjunto de anuncio, campaña epi conjunto de anuncio, jan ke li ye la, ki se 3 pati. Vwala. N ap tounen. Nou wè la, si se nueva campaña, sa vle di ki se entèraksyon mwen, epi la conjunto de anuncio, epi anuncio. La, yo ban nou l la konsa, kounye a nou pral ba li yon non. Ki non nou pral ba li? N ap ba li non sa, n ap mete dat la ki se jodi a, ki se 03 03, pou n ka sonje egzakteman dat la. Konsa tou nou ka gad dat la lòt fason. Men mwen menm mete l konsa, nan fason pou n pa gen okenn difikilte. 01 2020. Ok. Yo mande n ki kategori. La, nou mèt kite l konsa, li pa 100% pou n mete anyen, paske la nou wè crédito, empleo, vivienda y bagay politik la. Nou kite l konsa, paske pa youn nan sa yo. La ankò, ou wè yo mande nou detay, se tankou nou ta vle bay detay, la ki poko enpòtan pou nou toujou, ou wè la yo mande nou plis, ki pa enpòtan, tankou la ou wè limite de gasto, sa vle di se tankou w ap mete yon limit kantite kòb w ap depanse, ou kapab tou met limit lan la, nan fason pou w pa depanse plis ke limit ou mete a. Ankò la, w ap kite sa konsa, epi la w ap fè siguiente oubyen w ap fè suivant. Lè ke ou fin fè suivant, ou prale kote ki make conjunto de anuncio otomatikman. Vwala. Nou rive nan pati sa ki vrèman enpòtan ki se conjunto de anuncio. N ap fè menm sa nou te fè talè a, n ap mete dat jodi a ki se 03 01 2023. Epi la, n ap ba li non an kounye a, lè ke nou fin mete dat la. N ap mete Campaña, éxito, like. Ou kapab mete non ou vle. Ou kapab mete non ou vle. Men mwen menm mete l konsa. Tankou nou kapab tounen nan anuncio a pou n ba l non an tou. Campaña, like. Vwala. Epi la, kounya la, nou wè la, yo ban nou sa. Wè la, yo di nou konsa, èske se pou n sou app pou n resevwa mesaj, tankou si n t ap resevwa mesaj sou WhatsApp, Messenger, Instagram, non. Yo di en tu anuncios, epi w ap chwazi plis pèsòn ki pou entèvyou nan swa yon event oubyen piblikasyon lan, oubyen sou sit wèb w ap voye moun yo, oubyen se yon app, oubyen sou paj Facebook la. N ap di paj Facebook, w ap wè la ki se dènye a, ki se página de Facebook. N ap klike sou li. Vwala, lè n fin klike sou li, w ap wè la, yo di otomatikman, pa gen pwoblèm. Kòm ou di se sou paj Facebook la, yo tou chwazi l pou nou, pa fò nou te deja mete paj Facebook nou an dirèkteman ki se sa. Wè la, nou mete l dirèkteman. Vwala. Ankò, sa ki enpòtan pou nou la, ki se kantite kòb la. Kantite kòb la, w ap wè la, e 25 dola ou di. M pa vle depanse 25 dola mwen menm. M ap mete l, paske se pou like, m pa bezwen tèlman plis bagay. M ap mete 2 dola. Se tankou n mete 2 dola, n ap wè yo di pou 2 dola, yo pa menm ban nou kantite ampliasyon n ap gen. N ap di n ap mete l anviwon 5 dola pou n wè. 5 dola pa jou, anfèt. Pou yon kanpay like, 5 dola pa jou. Epi, ou prale la, ou wè la yo di n ap kòmanse le 3, anfèt, sa se le Pacifico a. Epi, la, nou prale mete nan ki peyi nou vle li pase. W ap wè la, yo ban nou tamaño público nou pou 5 dola, wè. Epi, pou peyi a, tankou mwen menm Chili, m p ap kite l sou Chili. M pral mete l nan peyi sa yo paske kantite pa Chili a vrèman biza lè w ap depanse nan ads. Mwen menm pou like la, m pral oblije mete l sou lòt peyi. Epi lè m ap fè pou vant lan, m ap lanse l sou Chili paske se sou Chili mwen bezwen vant. Men aktyèlman la, m plis bezwen moun lòt kote pou kapab like paj mwen an. Epi m ap fè l konsa. La, nou wè Chili te parèt la, m ap efase Chili. Epi kounya la, m pral chache peyi. Ok. Nou pral chache peyi. Vwala. N ap mete Argentina. Argentina. Ou wè li? Argentina, nou pran Argentine. Epi la, mwen menm, m ap pran Perou. Perou. Nou pran Perou. Epi m ap pran Bolivie. Bolivia. Bolivia. Ok. E ki peyi n ta pran ankò? E nou pran Argentine, Perou, Bolivia. Ki peyi ki yon ti jan pi pre nou ta pran la? E vwala, nou gade pou nou wè la kòman sa ye. Ya. Ki peyi ki pre la? Ok, ann kite l sou 3 peyi sa yo. Nou fin kite l sou 3 peyi sa yo, kounya la yo ban nou laj yo. De 18 a 65 an, n ap kite l la, yo di nou èske se sou tout sèks, se fi gason, ya n ap kite l la. La, si tankou nou ta vle retire kèlke vil, nou t ap kapab. Epi konsa la, nou kapab wè la, yo mande pou nou ta fè segmantasyon an, n ap kite l toujou, n ap kite l nòmalman konsa. Epi la ankò, ou wè la yo mande nou, èske nou vle guarda público sa, si nou vle nou kapab guarda l epi n ap bay yon non, nou pa bezwen sa. Epi la ankò, nou te kapab mete yon objektif sou costo nou an, nou pa bezwen fè sa. Epi la ankò, yo di nou konsa, ki kote nou vle ubicación an pase. Tankou la, si nou ta di ubicación manuel, la nou ta pral chwazi, se sou Facebook e Instagram, sa vle di tout sa yo. Ou wè la, jan ke n ap gade a la. Ou wè la, epi dispositivo a, nou kapab chwazi si sou laptop sèlman oubyen sou telefòn. Ok, se tout sa yo ki vrèman enpòtan pou nou. Facebook, e jan ke n ap gade a la, platfòm nan ki se Facebook. Ou wè l? E vwala. Si tankou nou te chwazi app la la, nou wè lè nou te fin chwazi app sa, li t ap ban nou l konsa. Kounye a la li t ap di nou Instagram nou, epi la nou t ap ka konekte WhatsApp, si tankou nou te vle WhatsApp, tou sa. Ou wè li? Paj Facebook la otomatikman moute. Men kòm nou pa bezwen mesaj, nou bezwen moun entèraji nan paj nou an, epi nou fè paj la otomatikman san okenn difikilte. Vwala. Epi la, epi n ap fè kontinye. Ya, pase n ap wè la pa jou, nou dwe jwenn 319 a 922 moun ki entèraji, ki like paj nou an. Epi n ap fè siguiente oubyen kontinye. Vwala. Sa a se yon moman ki enpòtan ki rive la. Ou wè la, yo mande pou nou mete non nouvo anuncio a, n ap met menm bagay la ki se 03 01 2023. Epi la n ap mete éxito like. Ok, la ankò, nou fin rive la, non paj nou an deja seleksyone la. La kounye a yo mande nou contenido del anuncio. La kisa yo mande nou la pou nou mete yon imaj oubyen yon videyo. Paske la n ap wè la blanch, esansyèl la fòk nou kapab mete yon imaj oubyen yon videyo. Mwen menm, m ap fè pa m nan ak yon videyo pou m te kapab fè videyo sa pou m te jere pa m nan. Mwen te itilize platfòm sa ki rele, anpil moun konnen ki se CapCut. Sa se videyo m deja fè sou CapCut la. Men ni. Vwala. Sa e videyo a. Epi la, mwen pral mete l la dirèkteman. Pou m kapab mete mizik sa nou tande a anba videyo a, mwen itilize koleksyon Facebook la. Kisa k fè mwen itilize koleksyon de sonido Facebook la? Se pa rapò pou Facebook pa ban mwen dwa dotè pou okenn mizik. Sa vle di mwen oblije itilize Facebook ankò pou m kapab jere sa. Ou menm ki ta renmen konn kijan pou jwenn mizik sa yo, ou prale nan Facebook ou a, lò ke ou fin ale nan Facebook ou a, jan ke m pral montre nou an. Ok, ban m antre nan Facebook byen rapid. Epi la, ou ale sou paj ou a. Lè ke ou fin ale sou paj ou bezwen an. Epi la, ou ale kote ki make Meta Suite Business lan. Epi, ou antre, epi ou prale nan 3 ti ba m te montre nou ki se anbège a, ou wè li, Todas herramientas la, ou klike sou li. Epi la, w ap wè kote ki make Colección de sonidos. Otomatikman, ou klike sou li, l ap mennen w nan tout mizik ke Facebook bay ou kapab itilize gratis san okenn difikilte. Epi ou menm ou chwazi nan stil ou vle mizik la. La, ou p ap gen okenn difikilte pou itilize nenpòt mizik ou tande anndan la. Facebook p ap ba ou dwa dotè pou yo. Se konsa mwen te itilize li, epi lè m fin itilize l, epi kounye a la pou m te kapab fè sa. Pou m te kapab jwenn yon imaj oubyen yon videyo, mwen te ale sou paj sa m te montre nou ki se Pixabay pou moun ki abitye sou chanèl mwen an. Pixabay la se kote ou kapab chwazi imaj e de videyo gratis, e konsa tou li gen mizik gratis ladan l e li gen plizyè efè, gif, tout bagay sa yo. Ok, si nou vle konn plis, nou kapab gade nan videyo sa ki nan ti i a, n ap konn plis de li. Epi kounye a la mwen pral chwazi videyo a. Konsa tou ou te kapab, konsa tou ou te kapab kreye yon videyo anndan Facebook. Ou wè li, depi ou klike sou crear, la ou ta pral jwenn fòm nan. Sa se fòm ou ta pral jwenn la yo, epi ou ta pral mete imaj, epi baton chokola ou ta pral kreye l. Men mwen menm m deja gen videyo a, m prale la kote ki make agregar contenido multimedia, epi la m ap klike sou kote ki make agregar video. M prale dirèkteman nan subir. Lè ke m rive nan subir, kounye a la m pral dèyè videyo m nan kote l ye. Sa se videyo m nan. Epi la, mwen pral sove l. Videyo sa ki pa fèt nan fòma pou piblisite 100%, men mwen menm m jis itilize l paske m renmen jan videyo sa ye a. Epi la, n ap wè l ap monte la. Epi kounye a la, nou pral bezwen sa ki pi enpòtan, ki se yon fraz pou n esplike anuncio a. Mwen menm, kòm se yon videyo ki fèt nan yon sentido moun k ap danse, la, m pral fè l nan sentido moun k ap danse a. La, m pral kòmsi poze yon kesyon. wè la m di, ¿Quieres bailar conmigo mientras estás disfrutando mis productos? Vwala, sa se premye kesyon m poze, epi kounya la m bay yon espas, epi m pral di, jan ke m te deja fè nan paj mwen an. Ok, ou wè la, mwen di ya, bueno, estás a punto de vivir una nueva experiencia gracias a mi tienda. Dale like para saber todas nuestras, manke S, noticias. E m ka fè yon lòt bagay la. E, gracias a mi tienda. Dayo Fresh. Dayo Fresh. La nou ka di ok, nou kite l konsa, epi la nou mete yon ti emoji. Men m pa rekòmande nou mete emoji paske Facebook tèlman biza e se yon bagay ekstraòdinè. Nou pa bezwen mete emoji pou mwen menm, epi ann kite l konsa. Vwala. San okenn anyen ankò, nou di a, epi si te koun la, enpòtans la, nou ta vle mete yon kouvèti sou li, nou kapab kote k make edite videyo a, nou klike sou edite videyo. Si te koun nou vle fè menm sa sèvi yon kouvèti, nou kapab, ou wè li, menm sa nou vle fè l sèvi kouvèti a, nou kapab. Konsa tou, w ap wè sa e fòm videyo a, anfèt n ap kite l sou orijinal. Epi la kote k make imagen en miniatura, n ap klike sou li. Epi la nou kapab di nou pral pran manual, nou pral chwazi ki imaj nou vle pou minyati a. Ou wè li, si la n ap di n ap pran sa, nou kapab kite l, nou pran sa, vwala, nou wè. Konsa tou nou kapab chwazi yon lòt. La, ok, mwen renmen sa. Mwen wè. Ok, m plis renmen sa. M plis renmen sa, ya. Epi la m fè guardar. Konsa tou, si n te vle pran yon lòt, nou te kapab ale dirèkteman nan menm miniatura, epi la nou di subir, nou ta pral dèyè youn dirèkteman nan laptop nou oubyen nan telefòn nou san okenn pwoblèm. Ok, e tout bagay nou fin nòmal la, nou wè l. Epi nou di publicar. Lè n fè publicar, si gen yon bagay Facebook ap di nou, paske yo pral analize li, ou wè la yo mande m e lòt mwen pou bay, pou fiskalizasyon, m di omitir. Ok, otomatikman la, yo lanse la, boom! Vwala. Piblisite m lanse yon fason ki fasil. Ok, la w ap wè la, yo di m yo pral pwosede li, epi yo pral analize li. Ou wè li? Procesando. Sa vle di la, Facebook pral analize l avan li pibliye l sou platfòm li an. M ap aktyalize l. Ou wè li? La, n ap oblije tann Facebook pou li kapab di yon mo pou nou menm egzakteman, pou li kapab di sa l ap di a, lè ke nou fin aktyalize tout bagay yo, lè l fin analize tout bagay yo osi. Vwala. E ankò, kisa m gen pou m montre nou nan piblisite a? Ok, sa ki plis enpòtan ankò pou m montre nou, se pou m montre nou kòman nou kapab konfigire domèn name nou an avèk Facebook nou, tout bagay sa yo. M ap fè sa nan yon lòt videyo pou nou, pa rapò videyo a ap tèlman long, m pa vle nou yon ti jan nwi lè n ap gade videyo a, m ap oblije fè sa pou nou nan yon lòt videyo, kote mwen pral montre nou kòman pou nou kapab konfigire tout bagay yo anndan Shopify avèk Facebook nou. La nou wè se kanpanya like mwen lanse, m pa lanse okenn kanpanya pou okenn pwodui san anyen la. M rete pou m fè sa pou nou epi n ap tann lòt pati videyo a. Yon gran mèsi avèk ou menm ki rive nan fen videyo a, konnen ou vrèman espesyal pou chanèl sa ki se Jean Dario SDDD. Kanta mwen menm se mwen ki toujou pi tris la lè ke m pral di nou babay. N ap kwaze ankò nan yon lòt videyo sou menm chanèl pa nou an ki se Jean Dario SDDD.